Ma chère, ki rezon ki pouse w al fè kaka sa menm? Lynn, ou pap konprann mwen. Nen sa se yon chay li ye pou mwen. M konn lakay mwen m ap transpire. Tèlman nen sa lou nan vizaj mwen. S on nen m pa ka sipòte. Genlè Bondye se lè l t ap eseye fè nen. Kounye a se mwen menm ki te premye modèl la. Se pa yon modèl ki resan l ye, se yon echantiyon ki rabi Bondye t ap eseye. Manman Jimmy, pa pase m nan kaka, m gran timoun. Si nen pa w la Bondye se yon echèk li ye, e pa m nan? Pa m nan s on echèk li ye tou. Ou pa kab di se pa w la ki te premye, s on echantiyon rabi l ye. Se moun w al koute ki fè w al refè nen w. Ou pa kab pase m nan kaka. Se nen w ki twò lou pou nen w. Non. Pa pase m nan kaka sa, manman Jimmy. Mwen pa pase w nan kaka, Lynn. M ba w verite. Se yon verite m ba w. Ou wè nen m, se tankou ansyen machin ki te konn fè Jeremi lontan yo, vye machin ki te konn pote madan Sara yo. Se a sa nen m sanble, Lynn. Ebyen, si nen w sanble ansanm avèk vye machin ki te konn pote madan Sara yo, ebyen nen m sanble avèk vye bis ki fè Pòdepè yo, ki te konn pot chabon yo.